anfòm. Sa fè mwen plezi pou nou retwouve nou aprè yon long absans. Mwen swete nou deja yon trè bòn ane 2019, ke tout pwojè nou yo reyalize. Sa fè yon bon tan mwen pa monte sou rezo sosyo yo, mwen pa monte sou Instagram, mwen pa monte sou Facebook, mwen pa monte sou YouTube. E depi novanm 2018, depi novanm 2018, mwen pa vrèman monte sou rezo sosyo yo. E ke te gen yon pwoblèm politik nan peyi a, depi, bon, se yon pwoblèm ki la depi lontan. Mwen vin rete konsa, jis mwen santi m strese. Epi, mwen pa monte sou, mwen pa fè videyo. Mwen te gen videyo mwen te deja fè montaj yo, ke mwen te filme yo, yo la. Mwen pa fè videyo. Mwen te panse avè nou. E, wi, wi, kòm mwen di nou, mwen te panse anpil ansanm avè nou, nou te vrèman manke m. Bon, mwen retounen. M ap di byenveni a tout nouvo abone m yo e m ap di yon gran mèsi a tout ansyen abone m yo ki rete fidèl, ki rete ansanm avèk mwen. Mwen espere ke nou pral pataje anpil bèl moman ansanm. Mwen espere videyo a te fè w plezi. Si se le ka, pa bliye mete les petits pouces bleus, kòmante, mwen ap trè kontan pou m reponn ou, like, pataje, e n ap wè nan yon lòt videyo. Bye!